E pa Bedja ka yon nèg lòt bò a la? Ou wè Bedja, franchman, li pa jwenn bout vèmin a ke sa. Epi nou di l pa mennen gason nan kay la. Ou wè sa l ap fè, l ap pale ak. Sa k fè l pa ka ret chita la ansanm avè nou an? L te gentan gen randevou l anba. Ann al dèyè Bedja. M ap fè l kite. Ou vin isi lontan? Mwen menm non, m pa tèlman gen anpil tan isit non. E ou menm? Oh! Bedja! An e sa k ou pa t vle rete lòt bò ansanm avè nou an? Poukisa? Oh, chita m chita la, moun nan rele m ap pale avè l. M fèk. Nou pa mande w pawòl. Nou pa mande w pawòl. Èske nou pale avè w? M p ap ba n pawòl tou non, m t ap di nou m fèk kwaze l. Kòman w fè kwaze l la? Kounya la Bedja ou kite nou lòt bò a, nèg ou vin pale la. Nou pa menm konnen. Menm lè w t ap pran yon nèg, e pa nèg sa pou w ta pran. Èske m di nou an pa avè l? Sa m gen m ba gason? Yon gason li la. Sa k nan pye w la? Se sa n di m kase tèt nou la. Fè m fè ti dele pran w. Sou moun. Bedja n al lakay. Lage m ale. Non li l t ap rele Ti Gele mwen. M bè Ti Gele a. M pran nimewo m pran l nèt. Rete konsa pou wap pran pawòl nan men moun. Paske se verite li ye. Ou serye sa wap fè yo la? Bon verite li ye n ale. Sa vle di ou kite m tout bon. Non, non, m pa ka wè ankò. Ou kite m Roger. Ann ale, n ale. Konbyen ki te gen ankò? Ok. Donk menm depoze ou pa al depoze. Ah, men ki depoze a? Mezanmi! Pou jan m konnen m fè respè m, pou yo fè Roger kite m lèd konsa. Yo gen rezon di moun pa dwe fè moun konfyans la. M ta renmen konnen poukisa Roger rete l aji konsa mezanmi. M ta renmen konn kiyès k ap bay Roger tripotay sa yo, vye tripotay sa yo. Pou jan m konnen m ret nan wòl mwen, m fè respè m, m pa konn afè moun. Bon mwen rete. Alo? Teo? Ah m la pitit. M pa byen, m pa byen Teo, m pa byen. Ou pa wè ou gen nenpòt konbyen jou ou pa tande m? Anben vin lakay la m ap ret tann ou. M ap tann ou pitit m lakay la. M pa bon cheri. M gen yon bann bagay pou m eksplike w. Anben ok m ap ret tann ou kounya wi. Ok. Sèl Teo m genyen e li m ka eksplike bagay sa. Paske bagay sa ap manje kè m. Alo? Cheri se Dodo. Oh! Kòman w ye Dodo? M pa tande w, ou pa janm rele m. M anfòm. M pa t bliye. Oh! E kòman tout bagay ye? Tout bagay ok pou ou? Wi, e ou menm? Ah, m mache m byen. Petèt ou pa t renmen sa k te pase a. M te santi m wont. Wi, m te gen pou m, m te gen pou m pale sou sa avè w tou wi. Jan ou vin pran lan tankou timoun wi. Wi. E sè w yo ye? Non, e pa sè m non. Lòt la e zanmi m li ye, aprè sa, ou konnen. Konnen w gen afè yo ap poze men tankou m pa vle nan sa yo ye a. Se sa k fè yo reyaji konsa. Lè w di nan sa yo ye, kòman? Tankou yo nan bagay lesbyèn, m pa renmen bagay sa yo non depi sa e pou sa wi. Lesbyèn nan biznis? M pale ansanm avèk ou ki fè w te rale m konsa. Hein? Kòman lesbyèn nan? Biznis? Non, bagay madivin. An? Fanm ak fanm. Yo renmen. Wi. Yo madanm a madanm. Kòman madanm a madanm nan Jojo? Madanm a, e sa m te ka di madanm a mouche. E de fi, e de fi. De fanm ansanm, e madanm a madanm wi. Teo! Vin non, antre non pitit. Oh oh, bon konnen kay pou ou. M nan chanm nan wi. Antre non Teo, ou pa konn antre nan chanm mwen deja? Antre pitit! M bezwen w, kòman sa ou pral fè nan chanm mwen an? Oh, bon, m konnen moun yo isi, sa menm m fè anndan chanm ou an menm. Pa fè m sa tande Teo, ki moun ki isit la? Vin non. Vin non konpè. Sa w gen la? Sa k gen la? Ah non pitit. Sa k gen la ou gentan pa vle antre nan chanm mwen an la? Ah, depi m wè w konpòs ou pa janm rele m. W ap byen fè ankò pou kò w. E vre? Wi. Ah bon, ou p ap konprann lavi pitit. Ou pa tande m? Ou pa wè ti figi m blaze? Men gade figi m wè jan l bagay tou menn. On solèy cho sot pran li wè la. Ah non, m ap pale bagay serye ansanm avè w e Teo. M pa renmen sa non, m pa renmen lè m ap pale bagay serye avè w epi ou menm w ap pale blag. Bon, m santi nan tèt ou anvi pase m wi menn. Sa fè sa? Bon, w ap gen afè ankò w pa di m anyen w ap vin pase m nan tenten menn. Pou dat m zanmi w, lè m gen pwoblèm ou pa santi l, ou pa fè sa. Si se sèl ou menm ki zanmi m, m pa ka, lè m gen pwoblèm m pa ka rele w pou m eksplike l nan men. Pou menm pa gen zanmi, w ap di m m ap pase w nan tenten. Depi avan yè m pran kabann la wi. M pa janm leve non, e leve benyen kouche ankò wi. Pa ka pran lari non. Yo sa yo byen frape w, dyaspora byen frape w. Èske w wè Roger la? Ebyen li fin frape w li fè yon ti vire l ap retounen. Sa. Roger fò w konn lavi m. Ou konnen e Roger k manman m e li k papa m e li k tout mwen. Anben cheri m nan, yo fè Roger kite m tande. Kòm ou di konsa oo e nan tenten map pase w e blag map bay anben ok. E Roger ki te tout mwen. Talè poko poko reponn sa reponn sa ankò. Non. Yo fè Roger kite m paske. Ki jan w di yo fè yo? Oh! Son tripotay yo ba li sou mwen. Yo di Roger ke m gon nèg. Imajine w se Roger ki banm manje, e Roger ki okipe m, e Roger ki peye kou pou mwen. E Roger k tout mwen. Men kounya e kòmsi e tout manm mwen yo kase. E poutèt sa m te fè respè m paske e Roger ki te tout mwen m te mache sou 13 mwen pou m pa pede 14 mwen. Ki moun kap di ba ou gon lòt nèg? Bon la mi avèw m wè w trè nòmal e ou renmen nèg ou oh! Mwen m panse jan w fè figi w fennen an konsi like swa nèg la byen manyen w bagay sa yo. Men sa, Roger kite m pitit, Roger mande m kite, Roger di konsa oh poukisa nou menm fanm nou konsa, Roger blaze m, Roger mete m deyò lòt bò a. Ah! La la anpil pou wi. Ah! Bon tout lide m la se tounen Ayiti, bon sa m ap ret fè? Bon m pa gon e Roger ki te tout mwen, m pa gon manman, m pa gon papa. Non men. M pa men ok. Lè m pa lè m pral rete la sa kiyès ki pral peye bil mwen? E Roger ki te mete m dans le luxe kounya men kite. Nouvèl la tris. M pa gen pwoblèm menm. Men kòmsi lè w pral Ayiti sa sa w pral fè? Sèl sa m konnen gen yon Bondye paske Bondye nan syèl la li wè m inosan, m pa fè anyen. E mwen menm la, m ap ka fè yon jan m eseye gade jan m ka sipòte w tou but men yo, Ah tout sa w t ap bezwen e Teo. Lesansyèl la e nèg mwen m te gen nèg mwen kite m epi tou m ap tounen nan peyi m dja. Wi zanmi m nan e li mwen konс ti gason. Tèt chaje, ba yo anpil. Si yo anpil. Sèlman wa eskize m te vrèman wont. Sa pa anyen, m renmen w. Ou renmen m? Depi m renmen fanm nan, nenpòt sa li a m pa bezwen konnen non. Jan w ye la, pou m ta wè w sèlman m ta mete w chita pou m ap fè blag avè w. Paske w renmen fè moun ri. Pou blag yo pran m la? Wi men oh, jan w ap pale la, tankou yon ti komik. Ou fè m, ou fè m, ou fè m timid. Apre sa, w oke dodo? Wi m oke, wi ou menm? Ou timid? Mwen oke. M poze m lakay la la. Oh, sa w fè la? M ap manje. Sanble w ap manje. Oh! W ap manje, sa fè m mal tande vwa w byen. Kounya la, kounya la. W abite lakay ou? M ap viv, m ap viv avèk yon kouzen m. Oh, anben ou bon moun. Wi. Kounya la m ap viv avè l. Kounya la m te bezwen, m te bezwen wè avè w kòmsi pou nou pale plis, kòmsi pou w ka, pou w ka abitye avè m, pou w ka vin renmen m. M ka vin renmen w? Sa w di w se bagay mennaj dodo. Franchman m pral Ayiti. M pral Ayiti vre. Sa w pral fè Ayiti? Oh, bonte ou konn tout bagay. M ap eksplike w tout bagay. Roger kite m pitit sa m pral ret fè isit. M pa bezwen pil nèg. Men Roger kite w but mwen la, tout sa Roger te konn fè yo m ka fè yo pou ou man. Kòman sa? Bon e nèg mwen kite m te yo, nou menm nou zanmi depi n timoun. Tankou imajine w, m konnen m ka gen ti pwoblèm ou ka depane m men m pa ka pran tankou lage tout chay sou ou. Non men kòmsi like ou kòm Roger pa avè w so mwen la. An kòman sa te, a m pa okipe w, ou genlè pa, ou genlè pran sa pou jwèt. Kòmsi a tout sa Roger ta fè pou ou m pa ka fè yo? An men zanmi m ou ye m konnen w ka ede m nan kèk sikonstans. Zanmi an pa ka chanje stad tou? Kòman, m pa konprann. M kite sa menm, m kite sa. Ou konprann tout bagay Théo m eksplike w tout bagay. Ann kite sa menm. Pou jan m te renmen Roger mesye. M renmen Roger Théo, ou konnen tout bagay. Depi lè m fin kite a ti patnè an pa ye avèk Roger m ye. M ansanm avèk Roger. Roger tankou, mwen menm m vin pa gade Roger tankou yon mari ankò, m gade Roger tankou yon gran frè. Pou jan m konnen m avèk Roger, Roger m pase mizè nan relasyon an. Théo ou konnen tout mizè m pase, ou konn tout sakrifis m fè. Tout moun ki pat vle relasyon an, Roger vin pati, nou toujou ansanm. Roger fèm vin sendomeng, m toujou tankou kenbe relasyon an pou anyen pa rive. Pou jan m konnen m fè respè m. Premyè fwa Roger fè yon tèl demonstrasyon wi. Premyè fwa tankou Roger aji konsa wi. Roger ap pale lèd ansanm avè m, Roger ap di m oh nou menm fanm e konsa nou ye, e kòmsi l mete m nan menm lo a wi. Théo, bon map pale avè w pa reponn. Humm. Sa k di se m pa gen mennaj? M gentan konnen w pa gen paske w vin isi. Ou fèk vini, kote w gentan gen nèg? Oh! Bon medam yo pa vle, yo pa vle kite m nan anyen. Yo pa dakò gason. Yo di m epi gason piga m vin avè l. Kòman n ap fè sa? Yo di w gason pa antre lakay ou? Non, yo pa vle. Y ap ban m presyon. Men, w ap w ap vin wè m lè m bezwen wè, depi nou renmen w ap vin wè m. Oubyen, kounya w ap sove sou yo vin wè m paske m renmen w. E vre? Wi. Non, nou ka wè nou pale, men donk ou pa pral nan anyen ansanm avè m. Non, m pa mande pou w vin nan anyen ansanm avè m non, dayè. M pa ko vle pèdi vijinite m konsa. M vyèj tou wi. Ou vyèj? Kòman ou poko fè renmen menm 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 menm? M te m te eseye fon ti renmen andeyò kounya la m pat gentan kòmsi al nan relasyon. M poko pèdi non. Sa w di m la? Ou poko pèdi? Non e sak fè m di w m vyèj la. Sa vle di fil anba a fè m poko pete. Oh! Sa w di m la Dodo? Apre kiyès k ap pete? Ou menm. Ou menm. M gentan fè tout bagay yo deja. E sèl pèdi m poko pèdi. M gentan fòme tout bagay wi. M prè. M prè pou m renmen tout bagay deja. M gentan gwo gason. Hein? Ou konn bo? Si m konn bo? Humm. Toutan m ap gad fim la. Lè fini. M ap, m ap eseye. Théo! Bon m ap pale ou pa menm okipe m menm. Ah. Jan mwen bagay yo la. E kòmsi kè w pa fè w mal sa m ap sibi yo. Li fè m mal men, li fè m mal. Se reflechi m ta reflechi ak bagay la. Mwen m pa kwè l kite w. M plis kwè se son tès misye ka fè w. Bouch Théo pa fè m sa. Roger mande m kite. Ou mèt kwè m. Bon mwen m pa lese pale avè l. Roger patnè m li ye. Ou pa lese pale avè l. Roger mete m deyò wi Théo. Li mete m deyò lakay li tankou chyen wi. Ou pa menm bezwen fè sa. Menm li pa ta pral tande w. Bon l pa tande m. Kite m ale. Ah ou pa bezwen ale Théo, ou mèt kwè m. Paske misye mete m deyò. Gade bagay la gentan, ok, bagay la gentan prèske rive la manje kèk bagay mwen manje pou toujou m di w sa anndan oblije. Antouka. Men ou pa bezwen, sa e kòmsi yon pèt de tan. Li p ap okipe w menm. Li pa ka kite w konsa. Mwen mèt believe mwen. Se yon tès, m santi se yon tès ke sa ap pase w. M ap di w sa k tonbe tou menm. Ale pa. Na, m ale. Men ok cheri. W ap fèmen pòt devan mwen, tande? Pa gen pwoblèm. Roger p ap tande Théo non, l p ap tande. Jan w wè Roger mete m deyò avèk raj la, Théo panse se yon jwèt m ap fè, sa pa jwèt. Ou pa ko konn fè sa ou menm? Wi, kòm m poko pèdi. Mwen nan Repiblik Dominikèn, jan nasyon sa a cho. Si Gon bagay ki te pase, n ap pale de sa. Enben ok. Wi. Pa gen pwoblèm dodo. Kilè n ap wè la? M pa konnen, m ap gentan fè w konnen. Dakò. Pou nou ka wè. M ap jere la. M ap ekri w, m ap fè w konnen. Enben ok. Dakò. Je t'aime. Oh, ok, mèsi dodo. Je t'aime m di w wi. Oh, oh, panse kounye a pou m di w je t'aime tou? Sa sa fè? Ok dodo, je t'aime dodo. Ok. Dakò. M santi m malad wi. Sa fè m mal wi lè m wè vizaj Christelle. M pa t bay la nan epi tout la konsa non. M rele misye. Yo, patizan. Sa k gen la? Sa k poze? Ki bò w ye la? Ah, m pa gen anpil kat men fò w rive bò kote m nan menm. Mwen anba ti pye kokoye bò antre lakay ou a. Yeah. Yon sèl m pral di misye ti bagay nèt, m pa ka ba gason relasyon konsa non paske fanm lan renmen l, sèt mwen renmen l, m pa ka al fè moun nan soufri akoz tenten man. Fanm nan byen renmen m wi lap pran pòz lap pran pòz li pa sou di m je t'aime tou humm m bal manti m di l m poko pèdi poutan dominikèn nan te gentan pèdi m wi wouyy kounya la li pral pran m pou pa serye lap pran m pou pou ti sino humm vye machann lèt humm a lè l gade l wè m di l m poko pèdi l gade m li wè m pa bay san humm. Bagay la ap grav. M pa di m pa t konnen. M ap esplike l sa tou. Ah, pa gen pwoblèm. Yo man, sa gon dezole konsa men, gade misye man. Yo, se atè a sa man. A sa w pa rache la man, woy. Ah. Sa k pase man, misye rete l dezole. Si w gen pwoblèm man, e frè m ou ye, m ap jere w man. Sa k pase, pa la fò non man. Sa k gen, m di w si se pwoblèm ou gen, ou konnen m ka jere sa deja man. Sa k genyen menm? Pale avè m man, sa k genyen frè? Ah, pale avè m non man. Frero. M la wi. Yo, an pasan papa, m tou kite, m kite manman rat la wi papa. E poutèt sa m rele w la. Kòman? Ba sa m rele w la. Kòman ou ba sa w rele m? Se pou sa w rele m, m pap tande w non baz, paske m pap tounen avè l baz. Ah pa sa non, nou a m tèlman fin pale. Sa k gen ankò? Yo, bagay ki di yo la akoz de mwen. M pa t, yo, mwen se pa janm ap konpoze non.